Pè Jojo, m se yon moun ki mache avèk flow. M pa konn si w konprann non, tankou ou di A, m di B. Mache a flow. W ap enpwovize. Si w pa di anyen, m ret silans. Ou konprann sa m di w? M ap pase ti dwèt ou kanmenm pou tcheke. Si m vini m wè w se yon G, m ap aji an G. Si m vini m wè w se yon bitch, m ap trete w an bitch. Whatever sa ye a. M nan tout fòm, m se yon likid. Tande? Oh, ou pa benyen di anyen, sè m. Oh, e pa, ou pa Ann nou kite sa, ann pase avèk autre chose. Jerry pridan, wi. Jerry pridan, wi, tande. Pridan a kisa? Men nan poul boure a, eh, pè Jojo, kòmsi la, si mwen nan poul boure a, èske ou ka soti nan anlè epi w al nan, kòmsi. Oh, w ap pale de back and forth? Yeah, pou fè back and forth. Nan, Koko pa gen pwoblèm sa. Lage l kote l tonbe, l tonbe. Le sang de Jésus, bio. Le sang de Jésus, wash. Oh wi, Koko, wi. Depi se Jerry m bake, pa pale anglè, tande. Jerry renmen w anpil, wi. Kilè w ap planifye pou pot grenn konyen ba Jerry la pou l inogire w? E pa grenn konyen, li pa ka yon grenn sèlman. You crazy? Oh, ebyen, kilè w ap vini pou yo mete w nan orè a? Lendi, mèkredi, vandredi. Mèsi, mwen kounye a l pi bon. Mwen avè l n ap planifye sa epi n ap fè w konnen. Ah, ben, ok. Paske mwen vle misye plimen m, tande baby. Oh, ok, ok. Ou sa vle Jerry fout ou kèk doum gaz pou fanm. Pè Jojo, kounye si nèg sa pale kreyòl la, Pè Jojo. Nou mele Jerry, n ap tou bloke l. Epi se fim l ap bay Koko. Koko pridan wi tande. Mwen m ta toujou renmen w gen ti relasyon ou, ou gen nèg ou, ou konprann? Pale anglè sèlman. Wi. Paske lè w gen nèg ou, gen kèk ti bagay l ap mennen w fè ki p ap deranje w. Ou konprann Jerry? Jerry ou konprann? Jerry genlè ap regle yon lòt zen la oubyen Jerry friz. Mwen oblije friz tèt mwen. Sa k pase Jerry? Ou wè yon mesaj anba bagay la la? Non, mwen oblije friz tèt mwen. Kòmsi mwen sa pa pran tèt li, mwen oblije tou friz. Ou pridan? Wi. Ok. Ou gen pou al anba live la la, l ap chè wi. L ap pataje wi frè m. L ap gade bagay nan lòt plas. Eh, li gen dwa pran pòz li pa konn pale kreyòl la, l ap veye nou. Mwen m pridan papa. L ap veye. Hein? Fè on ti bo pou li non, fè on ti bo pou li pou montre l e li k siperyè. Pa mete l aleka. Fè on ti bo pou nèg la, aprè y ap panse dwòl. Fè on ti bo pou li lan bab yo. Rale bab yo. Fè dwòl. Fè ti bo pou nèg la. Fè on ti rale bab yo pou nou wè sè m. Pou nèg la pa santi l aleka. Li pa vle non, li pa vle bo nèg la non. Hein? Mwen menm jis bo. Entèlijan, m pa vle l sispèk. Non, m jis Boston la. Bay deja mwen pran kalòt m pap gentan fè anyen pou ou non. Yo di w fon ti rale bab yo bay peze lestomak li pou l santi l moun. Wap fè makak. Fon ti bo nèg la koko. Wi, ou pral twò lwen. Vwala. Fon ti bo. Voye je l, sa voye je l. Misye ap voye je. Wi, misye ap gade nou nan moustach wi. Wi. Misye ap jwe a 6 bout nou menm nap met mi. Map fout ale ale wi. Nan bon oh. Anvan n te kretyen n te vakabon pou n pa ka wè kou sa Jerry. Mande misye padon non. Oh oh. Antouka lap veye live la la. 4100 moun. Misye gentan fè akont li la wi. Hein tapote tapote. Gen pou wè kèk zanmi l voye bay live la la li tradui pou mwen pou tande sa ap di sou mwen. Si misye pat gen TikTok, misye gentan al fè TikTok la. Lontan lap veye la. Hein. Misye ap veye la. Li pa gen. Koko fè biznis avèl tou fèl sòti yon lwil bab. Wi, mwen te panse de sa wi. Yeah, fèl sòti yon lwil bab. Fè la biznis. Si w vle map voye yon nimewo ba ou al fè photoshoot la. Pran pòz depi piti se lwil bab la k fè sa. Epi je chèch a je chèch. They want you to. Yeah. Ou mèt pase nou li koko nou pa blo. E makrèl li ye. Okay, okay, all right. Okay, okay. They wanna talk to you. Pale a nèg la men. They wanna talk about your beard. They want you to make an oil for. Yeah. Pale a nèg la. How you doing, my friend? What's good, son? Yo, good. Yeah, your beard is very clear and nice though. I hope you bring a beard product so we can support you. Because since Coco told us like you are Li di kaka nèg sa pase m la. Sa Non, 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 non. Jerry. E pa vre. Se gwo jan se gade la. Se di, oh. Men gade nou an tchou batman. Yeah, se di nèg pase m nan kaka. Yeah. Fè l soti pwodui bab la, Koko. Se di nèg yo, men kwe madanm mwen, nèg pase m nan kaka. Ade. Oh, but si. Koko ou sou mute. Hein? He said he don't wanna talk. Ou sou mute, Koko. You on mute. You on mute. Can you hear me now? Yeah. Yes, I can hear you now. Li di konsa ke Jerry gen pi bon bab pase l. Don, di l Jerry se DJ. Jerry, don, Jerry se DJ. Wè, m di w misye a may li. Eh, misye a may li, wi. Misye a may li. M di w misye a may li. Misye a may li, frè. Jerry se DJ. Misye a may li, mafya. Hein? Koko. Depi kou l rive lakay la, mande Koko, kiyès an de nèg sa yo k nèg ou la? M ap di w yon gyèt pou ou. Hein? Antouka. Oh, filtè pou m te mete vre. Ann pridan, Jerry. Why w pa t fè sa? Kolo gyèt pou ou, why w pa t fè sa? Ann pridan, Jerry. W ap fè m bay m ka dòmi lakay la. M bliye, m bliye. Kounye moun yo fè m sonje anba. Ou gen pou wè kreyòl li sou li, misye a may li tande. M bliye, man. Non, misye 100% ameriken. Antouka. Ou pa te ka met filtè a, Jerry. Ou pa di.